Yow, m pa konprann menm. Men kisa w ap di m la menm? Bon, kisa k rive a mwen menm ou toujou ap brase m bagay deranje w? Ou pa konn gen pwoblèm? Di m, ou pa janm gen pwoblèm nan vi w? Sa vle di yon filozofi ou vin fè la pou mwen oswa entèwogatwa menm? Ou di yon bagay fistre w menm. Li fistre w menm, m mande w ki rapò sa gen, dayè jan w te rive sou mwen bras lan, m just pa renmen sa w vin vann mwen yo. Ok, ban m esplike w. Ou wè sa m t ap bras ban mwen an? Se pwòp rad mwen, rad sou po do m. M ap vann nan. Santi sa yo menn. Wè tout bagay tou chifonnen men tout kras yo sou yo menn. Wè lè w vin la m pa fè w wont a lòt fè a. Lòt fè a kòmsi mwen menm ou patnè m deja menn. M p ap mal vann ou. Men m ap di w sa k deranje m. Ou te gentan konnen bagay yo pa t tèlman twò an bon eta non frè m. Oh! Ah non, w ap ban m dezòd. Ou la a, sa se gwo bout tonton dezòd. Bon m pale avè w. Bon m pale avè w. Figi w avèk rad yo, kisa k pi chifonnen? Iyo. Hum? Ou menm avèk rad yo, kisa k pi genyen? Pale avè m. Monchè, ann pran bagay la sou akote l ye a. Sa vle di ou nève paske m di w ap vin vann bwè dèyè yo? Non monchè, oh! E pa paske m gen pwoblèm nan la pou m pa mande w lagè non papa. Baz, lè jenn gason, ou dwe jere mari w nan biznis w ap fè paske ni si sa tò te ranmase l pou mete nan leta pou di w ap vann li paske se kòb ou pral pran nan men moun nan. Men pito pran zam ou fini menm. W ap vin vann kiyès la al vann sa nan men w an? Se kòmsi kòb ki nan pòch mwen an pou m te vin ba w, m pran radòt sa yo. Zam ou ta met bò tèt mwen? Frè, lèd m lèd la m pa bandi pou sa non. Ebyen pa gen anyen non, figi w make pa fè l vre wi. Ann kite sa, se pa goumen m te vin goumen avè w. Ann pale, ann pale. Ok, men kisa k pase. Se yon ti fanm m genyen. Ou wè sa m di w la? Madanm mwen, fanm vi m. Monchè, m renmen fanm sa pi mal pase tèt mwen. Ok? Mwen nan renmen pase tèt ou ki fè w ap bay moun kaka, w ap bay kaka di Sizèn nan. Non, mezanmi, pa tounen sou sa ankò. Nou ka goumen, nou ka goumen. Men kisa l ye? Fanm nan, m tèlman damou fanm nan, m pa vle fanm nan soufri. Ou wè sa m di w la? M vle konble tout vid li. Se sa k fè tout sa m genyen m oblije ap bras yo pou m ka bay fanm nan kòb menm. Mesye, poukisa kòmsi lè nou pa ka kòmsi jere relasyon, nou pa an mezi pou n pran responsablite mesye, nou pa ret nou damou yon kote menm. Yow, wè fanm, fanm se a pwofite tout lè ou ta sipoze met fanm nan an premye plas nan vi w wi. Se kòmsi m t ap di w bezwen bati yon kay, ou bezwen achte yon machin, epi w ale, w al aprann, w al w al fè yon lisans ou pa menm konn kondwi wi. Bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa, nou bat bravo. Bat bravo pou sa. Bon, sa k te pran m la? Hein? Non, mwen m di ou gen pwoblèm avè m, m ap di sa nou anvi tande a, se si mwen ba w konsèy mwen. Konsèy la pa ka menm nan nivo pou bagay. M konnen w renmen fanm nan. Men frè, fò w dakò sa w fè yo la, m wè w fè yon eksè menm, efò a menm twòp pou ou. Sa rele jènjan, sa rele jènjan. Wè sa m di w la, bon jènjan. Ok? Wè lè w renmen yon fanm, ou pa dwe kite fanm nan soufri. Wè sa m di w la? Ou sipoze konble tout vid li nan tout sans. Ok, m arete pitit moun, fre, fre nan mizè, nan relasyon, epi vin di nou pran yon fanm pou n okipe fanm. Ok, mesye. Mwen m pap ba w manti, mwen m ta fè yon pitit fi baz. Mwen m fè yon pitit fi. Ou gen fanm? M pa gen fanm non, men m ap gen fanm lè m ka jere fanm. Si w te gen fanm, wè sa m di w la, la ou te ka bay konsèy de fanm. Antanke patnè m baz, mwen vin fè konvèsasyon avè m, tande w wi. Men baz mwen fò m tou di w sa tou mwen menm. Mwen menm, si m ta vin gen yon pitit fi mesye. Wè patnè m wè konsèy mwen pou ou. M ta konnen pitit fi mwen nan pran yon stil de nèg tankou nou mesye k ap foure pitit fi moun nan mizè, k ap rale l fè l kite lakay li, pou kòz ou ka okipe fanm fè pitit moun pase mizè, rache yo pandan yo poko menm fin gen fanmi a. Mesye, se yon krim n ap fè. Èske w konnen m ap bègè? Pale avè m. Ou p ap bègè! Men m toujou di sa, pa vin dèyè bon konsèy nan men m pandan se nou vle tande sa nou vle tande, nou vle m di a, paske mwen menm, Konsèy pa sipoze di sa w anvi tande, konsèy dwe bay lojik. M pa vin bay konsèy nan men w non. M vin esplike w nan kisa m ye. Bon bro, chache fè lòt biznis. Fè lòt bagay, fè sa w ka fè. E si toutfwa kòmsi w ta rive yon bon lè w pa jwenn pou vann rad jan w te di a baz mwen, kisa w pral pran? Ou pap travay, kisa w ap fè? M pap travay. M ap poze, m ap poze. E fanm nan sa w fè avè l? Fanm nan? Bon, m ta fin jere tout bagay, ou wè sa m di w la, l konprann mwen wi. Li konprann mwen. Ok. Ebyen nan jere tout bagay, tout bagay, tout bagay, lòt semèn nan baz mwen, lòt semèn lè m mande w mawon anba nan vòlè bagay moun pou fanm, na konnen ke nou pa chwazi gen fanm nan bon moman. Baz, m kite w nan konvèsasyon an wi baz. Mwen menm, m sanble yon ti pòlka, gad ale. Bon, kisa sa sanble la? M ta sipoze mouri nan kòlèt li, m ta sipoze plonje sou li, m ta sipoze manje zòrèy li, ou tande m di w la, m ta sipoze demare batay avè l. Domaj, hein, domaj pa gen moun ki te pou separe. Hein, se sèl chans sa l gen.